Bòn nouvèl pou tout moun ki t ap tann yo. Ebyen, gen de bagay mwen vin pale ansanm avèk nou jodi a. Premye bagay mwen vin pale ansanm avèk nou, nou konnen te gen anpil bri ki t ap kouri fè konnen ke imigrasyon ap kòmanse travay nan kòmansman janvye a. Ebyen, mwen pote yon bòn nouvèl pou nou. Dezyèm bagay nou pral pale, se moun ki gen papye yo nan men yo, swa ti ble a oubyen blan an, toujou nan men yo, bon, sitou moun ki gen ble yo, ki poko gen paspò, ebyen, sa s on lòt bòn nouvèl ke m pote pou nou maten an. Pran ti chèz ou pou w kapab tande e pou w kapab konprann tou sa nou pral pale ansanm avè w la. Nou salye ou maten an. Si w nouvo sou chanèl la, abòne pou w kapab toujou jwenn enfòmasyon nou yo. E ou menm ki toujou la ansanm avèk nou, nou salye w kèlkeswa kote ou ye, kèlkeswa andwa ou ye nan moman sa a, nou salye w. Se yon gwo privilèj pou nou, pou nou toujou enfòme w. Se yon gwo privilèj pou nou, pou nou toujou pote enfòmasyon pou ou, enfòmasyon k ap itil ou, enfòmasyon nou konnen avèk yo gen yon ansanm de bagay w ap kapab fè. Jan nou sot di w la, genyen sa rele dosye moun k ap voye papye ale ki pa bezwen paspò. Men gen anpil moun ki manke konprann sa. Mwen gen plizyè moun ki poze m kesyon sou sa, k ap di m yo pa gen paspò, gen moun ki di yo ka voye papye yo ale san paspò. Men, lè m kòmanse eksplike moun sa yo pwosesis la, gen moun ki di, bon, jan yo di yo a, se pa konsa. Tande byen. Ou menm ki pa gen paspò, ki gen ti kat ble a. Bon, sitou ti kat ble sa, ble sa w wè a. Ayayay. De 2018 a jodi a, 2024, sa fè 6 lane. 6 lane. 6 lane sa a, papye w nan men w rèd, mezanmi. Ki moun pandan 6 an sa a ki pa fè 10 000 goud pandan 6 an? Menm kote di w ap sanble pa 1000 goud pa mwa, pa 500 goud pa mwa, 300 goud pa mwa, ou t ap ka fè yon paspò. Ou t ap jwenn paspò w renouvle, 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 renouvle ankò. Sa a se neglijans. Sa vle di 6 an papye sa gen nan men w, li poko renouvle. 6 lane li gen nan men w, imigrasyon pako janm touche l nan men w. M pral di w yon bagay. Wi. Wi. Ou ka voye l ale san paspò, ou ka renouvle li san paspò. Jan moun yo di l la, ou ka renouvle li san paspò. Kesyon moun nan te poze m nan, se ke li di m, men yo p ap vann li buena conducta nan bank Reserva paske li pa gen paspò. Tande byen, fò w konprann sa byen. Wi, yo p ap vann ou buena conducta la san paspò. Poukisa? Paske paspò a se zouti ki pèmèt yo idantifye w. M pa konn si w konprann sa m di w la. Paspò a se papye ki pèmèt yo idantifye w kòm Ayisyen. Donk, si w ap achte yon papel buena conducta, ou pa gen paspò, yo p ap vann ou li. Men, ou kapab renouvle li san paspò. Kisa w bezwen nan men w? Ou bezwen yon resi nan men w lòske imigrasyon kwaze ansanm avèk ou. Donk, ou kapab montre, ki fè prèv ke ou renouvle deja. Èske w pa bezwen fè paspò? Wi, fòk w al fè paspò a. Lè w fin renouvle l san paspò a, fòk w al fè l. Poukisa? Yo p ap ba w l non san paspò. Tande byen, byen konprann byen sa m di w la. Yo p ap ba ou l san paspò. Men ou ka renouvle l san paspò. Donk, lè w fini, w ale nan yon sant entènèt, yo voye l ale pou ou san paspò, ou bezwen al kouche paspò a. Pou lè yo rele w, pou w kapab al pran li ak paspò a. Li enpòtan. Li trè enpòtan. Chita, tande moun k ap di w sa, tande moun k ap di w lòt bagay, neglijans, epi ou menm menm, yo pran w, y al avè w Ayiti, ou pral peye yon bann kòb pou monte, alòske ou te gen resi a nan men w, yo pa t ap voye w ale. Kisa w ap bezwen pou renouvle li san paspò? Sa se kesyon k ap poze. Kisa w ap bezwen? Tande byen, ouvri zòrèy ou byen. Ki bagay w ap bezwen pou renouvle li san paspò? W ap bezwen yon kat travay. Kibò w ap jwenn kat travay la? Kote w ap travay la, pale ak moun yo, eksplike yo dosye a, yo menm ankò y ap fè kat travay la pou ou. Ou p ap peye yon goud. Bon, m p ap travay non, èske m ka fè l? Wi. Kounye a, ou pral jwenn yon avoka. Avoka a ap fè yon deklarasyon jurada pou ou. Yon deklarasyon ki di, men sa w ye, men sa w ye, men sa w fè, men kòman w konn touche, men ni, men ni, epi gon temwen, yo di entèl se temwen, epi pap, yo met so sou li, epi w legalize li nan Procuraduría. Ou prale nan Bank Reserva papye a, epi w ap di w vin achte yon papel de legalizasyon. Epi w lonje papye a ale, epi tou yo mete pam, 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 yo ba w resi a, epi menm avoka a ka legalize l pou ou. Èske w konprann? Sa vle di, gen bagay si w rete, gen bagay si w wè ou pa fè l se ou vle. Men w ap peye l pi chè wi. Imajine w pral depanse 20 000 pèso, 15 000, 10 000 pou monte. Men kounye a si w te renouvle papye w, ou pa t ap pran nan zen sa non. Ou p ap depanse 5 000 goud. Men w pral depanse plis ke 5 000 goud. Tande byen sa m di a. Ou p ap depanse 5000 goud. Alòske si w pa fè l, ou pral depanse plis ke sa. Donk, w ap bezwen papye travay la, yon bout foto, fotokopi ti kat la, epi sa w tande a la, baton, papye w renouvle nan sistèm nan. Kounye a, sa w gen pou w fè kounye a, se Ale depoze paspò. Konbyen tan yon paspò pran? Paspò a pran anviwon 4 a 6 mwa. 4 a 6 mwa, alòske pandan 4 a 6 mwa sa ou menm ou poze w, resi w nan men w, si yo pran w yo pa pimpe w anba. Epi tou la ankò ka gen yon ijan tou pou yon bagay pase w kouri Ayiti, epi lè w ap tounen ak resi sa, sèlman w mete ti monnen w nan men w, bagay, w konprann? W konprann? Donk, sa, se yon bagay nou bezwen konprann. Si yo ban nou papye, gen moun ki ta renmen gen papye a, gen moun k ap chache l, nou fè efò pou nou renouvle l. Pa bliye nou pa lakay nou. Pa bliye sa, nou pa lakay nou. Se ka moun nou ye, fòk nou fè tout sa ki depann de nou pou nou mete nou kòrèk. Donk se konsa w ap ka renouvle papye ki t nan men w lan san paspò. San paspò. Men kounye a menm, dezyèm bagay nou vle pale ansanm avèk ou, se ane sa ki fèk kòmanse, yon ane tou nèf. Yon ane tou nèf. Donk, anpil bri ap kouri, anpil moun ap pale, anpil moun ap di yon bann bagay ke y ap kòmanse travay nan kòmansman mwa sa. Men pandan moman m ap pale ansanm avèk ou la, gen anpil aranjman k ap fèt, anpil preparasyon, anpil bagay, men yo poko gen yon dat fiks. Yo poko gen yon dat fiks. Men, kisa w dwe fè? Men, tann, pa di mo, pa di vye pawòl, pa panse vye bagay. Tann, pasyans. Paske pa gen anyen ki pa gen fen. Pa gen anyen ki pa gen yon lè. Pa gen anyen ki pa gen yon dat. Pa prese. Sèlman ou menm, si w gen zanmi w ki poko renouvle, k ap fè neglijans, pale avè yo. Pale avè yo. Lè w wè etranje w nan peyi moun, nenpòt ti erè w fè, ou ka peye l chè. Sitou nou menm Ayisyen, nou vèbal, nou di nenpòt bagay, yon kadè la, nou moute sou rezo sosyo, di yon bann mo, non, trankil nou. Fòk nou aji tank moun ki fòme. Fòk nou aji tankou moun ki fòme. Pa pèdi espwa paske gen aranjman k ap fèt, gen preparasyon k ap fèt. Donk, sa ka pran yon semèn, sa ka pa pran 2 semèn, sa ka pran 3 semèn. Men nou mèt trankil. Pa bliye, a chak fwa gen yon preparasyon k ap fèt, a la dènyè minit ka gen yon bagay ki chanje. A la dènyè minit, yo ka vin di, kè te pa konsa non. Men jan l ap fèt, men jan l ap fèt. Sa vle di, li pran reta. Donk, plis li pran reta, donk nou menm nou dwe trankil nou. Donk, m swete nou konprann. M swete nou sezi sa m di yo. E m swete tou nou pataje l a yon zanmi nou. E si w gen yon kesyon, w kapab kite l pou mwen. Nenpòt kesyon, ou ka kite l. E nou prè, donk, pou nou kapab fè w repons. Alò, gen moun ki di, bon, si ekri m ta gen kòb. Donk, nimewo telefòn mwen la. Nimewo telefòn mwen la. Sou plizyè videyo m gen la, gen Bòn Nouvèl pou tout Ayisyen yo, gen yon bann lòt ankò ke nimewo m la. Donk, bon, m ka kite l pou w la tou, e 809, ah, non, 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 eskize m, eskize m, padon, 849 274 17 61. Ou ka kite yon mesaj mwen sou WhatsApp, menm ke w wè m poko fè w repons, ou mèt poze w, m ap fè w repons. Donk, mezanmi, m renmen nou anpil. Pa bliye, papye nou, se youn nan bagay ki pi enpòtan ke n bezwen regle. Ke Senyè a kache nou, kouvri nou. M swete nou pase yon bòn joune. Pa bliye, si kote w ap koute m nan la, ou menm, ou Belong, nan moman m ap pale avè w la la, bagay yo tèt chaje, nèg yo nan lari, anpil bagay ap fèt la, kou moman m ap pale ansanm avèk ou la, e fè pridan, veye anwo, veye anba. Bon, ou konnen, nou pa ka pa sòti, nou pa ka pa al fè ti aktivite nou, men nou pa ka di tou, n ap bare yo pou yo pa travay, se travay y ap fè, nou pa ka tire wòch, nou pa ka fè anyen paske nou pa lakay nou, donk nou dwe montre sa yo. Donk, Bondye beni nou, pa bliye, Jezi pa lwen pou l retounen, prepare lavi nou. Donk tout sa, se bagay nou bezwen fè pou lavi nou. Tchaw.